gen zen. Woy, pral gen. Oh, pral gen zen. Woy, ban m popcorn. Non, p ap gen nòs. Oh, pral gen. Oh, gade zen. Oh, nou pa gen anyen non. Anyen. Ou gen pitit ou la. Kote w ka pran pitit ou la w al avè l la kounye a la? Kote w ka pran pitit ou, timoun ki gen 2, 3, 4, 5 an pou mennen l enjoy? Di m ki kote an Ayiti ou ka mennen l enjoy. San se pa yon gon kote nan Petyonvil lan, m pa byen fè pèsonalite, m tande gen bagay pou timoun. Non, bat je 400 dola ameriken boule. Kote w konn tande bagay konsa? On bat je 400, 500 dola ameriken boule. A, m pral Sendomeng la, m ap jwenn menm bagay sa yo pou yon ti monnen pistach. N ap fè peyi? Nou p ap fè peyi. Tout moun pè sòti pou kidnaping. Pwogram pa ka fèt. Anyen pa ka fèt. Moun pa ka fonksyone. Depi solèy la pa kouche, moun nan sou lage. Ou pa alèz lajounen, ou pa alèz lannuit nan peyi sa. Anyway guys, mwen menm, pa ban m konsèy sa pou m fè a ti monnen pistach ke Bondye ban m chans pou m fè a. M depoze l kote m vle, m fè sa m vle avè l. Paske demen si Dye ve, lè m pa ka chante ankò, m pa ka redi senti m fin di, m pa ka monte stage ap fè grimas, fè lòk, fè bagay, omwen m a konnen m gon ti kounouk k ap antre yon degouden k ap pote ban mwen. Nou konprann? So guys, m envite tout moun, pa gaspiye ti kòb nou, sitou si w ap viv Ayiti. Si w ap viv Ayiti, pa gaspiye guys. Pa chita gaspiye chak jou. Focus. Demen si Dye ve, pa jodi a. Jodi pa demen. Focus. Jenerasyon sa fòk omwen yon 40 pousan, yon 30 pousan ladann. Fò nou reyisi, fò nou gade moun ki nan yon bon direksyon, ki dwat pou nou swiv yo, pou nou ale. Nou kapab. Jan w wè de seri de moun ap eklate a la, ou kapab eklate tou. Sèlman focus guys. Ok. Mwen m renmen nou anpil. M la pou m, si m fè bagay ki pou nou desi de mwen, m di nou sorry pou yo dans le passé. Men la jodi a, gon lòt Roody ki avè nou, ki reflechi, ki rezone, ki medite anpil pou l vin yon meyè moun. E m vle nou akonpanye m nan wout sa m ap fè a la, paske m pa prale pou kò m, m pa prale san nou. M renmen nou anpil, mèsi pou sipò nou ban mwen nan tout sans. M ap redi sa ankò, moun ki te gentan fè order sou website lan ki poko jwenn kas yo an, pran ti pasyans pou mwen, kas yo ap vini. Ou konnen Etazini, lè yon bagay antre, fò blan teste l, li reteste l, fò ou vin avèk papye ke Bluetooth, sètifika Bluetooth lan, ke nou genyen, ke nou te bay deja, ke yo te aksepte premye kantite stock nou te voye a. Men la, dezyèm stock la, li nan wout, li prèske rive. Epi, tout bagay pral sou kontwòl nan semèn sa k ap vini la, se pwomi. E m pale de shop lan. Twazyèm bagay m vle pale avè nou anvan m ale, se aplikasyon Roody Roodboy la. Guys, si telefòn ou nan men w kounye an la, ou ka ale nan App Store pou tape Roody Roodboy. Depi w tape Roody Roodboy, otomatikman w ap jwenn aplikasyon Roody Roodboy la. Sou aplikasyon sa, chak nouvo videyo m pral sòti, se sou li m ap lage l avan. Chak odyo m pral, mizik mwen pral sòti, m ap lage l sou li avan. L ap sou TuneCore tou epi byen evidaman. Podcast, sètadi ti konvèsasyon sa ou wè m gen avè nou la pou motive nou, pou pale avè nou sou de sijè diferan, m pral fè yo sou aplikasyon sa. M pral pale de ensekirite, m pral pale de biznis, m pral pale de fanmi, m pral pale de lanmou, m pral pale de sèks, m pral pale de tout bagay, m pral ba nou opinyon m sou tout bagay sa yo nan de podcast ki trè enteresan. Yo pare deja, dayè se pou sa m fè studio sa ke n ap gade la, se pou m kreye de konteni pou m mete pou nou nan aplikasyon sa yo pou nou gen yon koneksyon dirèk avè m. So guys, tanpri, fè sa pou mwen kounye an la. Download aplikasyon, kit se Android ou gen, kit se iPhone ou gen, just rale telefòn ou kounye an la, download aplikasyon li rele Roody Roodboy. R-O-O-D-Y, R-O-O-D-B-O-Y. Ou telechaje l, e m pwomèt nou, semèn sa a, m byen di semèn sa a, m ap ba nou yon premye ti bagay. ki rele Fè Bouda w Fè TikTok. Sa se yon ti mizik ke m fè espesyalman pou medam yo sou TikTok. E se pa yon bagay, se pa bagay eklate peyi, kraze peyi jan nou konnen an. Sa se ti trip m ba medam yo pou yo distrè yo sou TikTok. Fè bèl ti videyo voye ban mwen. Epi ak videyo sa yo m ka fè yon dezyèm videyo ofisyèl avèk tout fanatik yo ki byen danse yo, ou konprann, m lage yon dezyèm videyo ofisyèl a chak ti videyo ke m resevwa sou TikTok la. So ti mizik sa rele Fè Bouda w Fè TikTok. M ap lage l pou nou semèn sa sou aplikasyon an avan. Apre sa m ap mete l sou YouTube. Men eksklizivite an l ap fèt sou aplikasyon avan. M gon dezyèm videyo ke m ap lage pou nou sou aplikasyon avan k rele Fo Fim k ap Fèt. M te anonse l deja, men akoz aplikasyon an potko pare, m te oblije, staff management mwen te mande m pou m kenbe videyo a. Sa vle di, lè m te pwomèt pou m te lage l la 24 la, m te vin pa ka lage l ankò paske aplikasyon an potko pare e nou te vle lanse aplikasyon an avèk pwojè sa yo. M gen videyo ke m fè avèk Wizboy la, ki se yon atis entènasyonal, afriken, ki fin choute deja, ki ap edit la nan moman an, ki ap lage avan sou aplikasyon sa. Donk li vrèman enpòtan guys pou nou download aplikasyon an, paske tout nouvo bagay ke m pral genyen se sou aplikasyon l ap pase avan, epi aplikasyon li menm l ap distribiye l bay YouTube, ba lòt bagay, lòt platfòm ke m genyen yo. So guys, deja m ap di nou mèsi a moun ki download li deja. E m ap di mèsi a moun ki pral fè sa apre live lan. Mèsi a chak grenn moun ki kontribiye nan sa m ye jodi a. Kit se vote w te konn vote m nan Digicel Stars, kit se yon videyo m ou te play sou YouTube, kit se yon live mwen t ap fè ou te pataje l ak yon moun, kit se yon videyo m gen sou YouTube ou te pran l ou pataje l ak yon moun, m ap di w mèsi paske ou kontribiye nan rezilta sa ke m ap gade a la. E bon, sa yo se yon nouvo koleksyon, Jere Bèl ou, ki ap disponib tou sou website biznis mwen an. Nouvo mayo sa yo ap ladan l tou. Gen plizyè lòt bagay k ap vini timoun. Fè m konfyans, nou pral kontan, nou pral kontan anpil. A note ke fo bouda pa ladan l. Si bouda w pa orijinal, ou pa bezwen fè videyo voye pou ap tag mwen sou TikTok. Ok! Ey! Woy! Guys, Fè Bouda Fè TikTok ap disponib semèn sa. Mèsi a ou menm ki te live ansanm avè m. Mèsi a ou menm ki te pataje live la. E pou lòt moun kapab wè. Mesaj ke m sot lage la yo vrèman enpòtan. So kenbe yo. Ou menm ki gen biznis ou, pouse biznis ou sou Facebook, sou Instagram, sou WhatsApp. E youn sipòte lòt, youn ede lòt. Men m ap kontinye fè ti afè pa m, sou bò pa m, ou menm kontinye fè ti afè pa w, paske lavi moun pa dwe w, pèsòn pa dwe w. So travay pou sòti tèt ou, pou jwenn benediksyon Bondye, epi Bondye, depi w ap fè efò, Bondye ap ouvè pòt ba ou. Se sa k pi enpòtan. Fò w kòmanse yon kote. Men si w rete chita, w ap grate santi, pa gen moun ki pral lonje men ba ou pou ede w fè anyen. So, kontinye travay, kontinye fokis, m renmen nou anpil. E nou tout ki la kapab tounen. Woy, pral gen.